Alright guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jodi an nou tounen nan kay lan avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo jodi an, kisa li ye? Se yon manje anpil Ayisyen renmen. Se yon manje ansyen tou. Anpil, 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 anpil Ayisyen renmen yon tchaka, ok? Mwen menm nan fason pa m nan, se nan jan m konnen l rele an, se tchaka. M pa konnen nou menm kòman li rele pou nou, men pa m nan se tchaka, ok? Pou nou fè tchaka sa, kisa n ap bezwen? Premyèman, n ap bezwen yon joumou. N ap gade, sa se joumou an. Nou wè l. Wè li, sa se joumou an. N ap bezwen yon joumou. Epi n ap bezwen bagay ki pi nesesè lan, se mayi. Sa se mayi an. Mayi sa li tou pile deja. Se yon mayi ki vrèman gwo, wè. Se pa mayi moulen non, se pa tèt mayi tou. Sa se yon mayi yo jis kòmsi kraze, fè 2 bout, epi se avè l ke w ap ka fè tchaka, ok? Sa se mayi an. Epi w ap bezwen pwa. Men pwa a, nou wè l. Mwen m fè l avèk pwa wouj paske m renmen l avèk pwa wouj. Ou menm ou ka fè l avèk pwa w vle, ok? Ou ka fè l avèk pwa nwa, ou ka fè l a pwa wouj, ou ka fè l avèk pwa ou vle. Epi sa se vyann. Nou ka wè, vyann bèf avèk yon ti vyann kochon. Sa se pèsi. Nou wè jan l bèl. Piman dous. Sa se yon poud piman melanje avèk pwav. Sa se yon poud piman dous. Sa se jiwòf n ap bezwen. Sa se yon lòt vyann yo rele l bacon. Se yon vyann kochon ki kòmsi yon vyann kochon ki sale, ki tankou soupoudre, ki tankou andwi, men li pi gou ke sa yo. Li rele bacon, yon vyann ki tou prepare li ye. W ap bezwen l. Bon, alò mwen menm mwen mete l. Ou menm ou gen dwa pa vle mete l. Ou gen dwa pa vle mete l, ou pa mete l, ok? Men mwen menm mwen mete l. Sa se poud magi. Sa se chou, mwen menm mwen renmen lè l gen chou tou. Ou gen dwa pa deside met chou tou, ou pa mete l. Men mwen menm mwen renmen lè l gen chou. Ou konprann? Se tout bagay sa yo w ap bezwen pou w fè tchaka sa. Ok timoun, sa se mayi an. Jan m te di nou an, mwen sot netwaye pwa an, mwen gentan lave l. Sa se mayi an, jan n ap gade la. Mayi an ansanm avèk pwa. Ok, yo gentan nan yon presto, sa se yon lòt presto, li gentan nan yon presto. Bonm a presyon, mwen prale mete dlo ladan l pou mwen mete l bouyi, ok. Pou mete mayi an bouyi, w ap jis mete yon ti lwil. Si ou gen lay tou avèk pwawo, ou ka mete l, ok. Mwen menm mwen pral mete, m pral mete mayi an bouyi, m ap mete dlo. Mwen gentan mete yon ti lwil ladan l deja. Avèk, wè li, sa se dlo mwen mete pou mayi an bouyi. Sa se bonm a presyon an, mwen kouvri l. Ok guys, sa se vyann nan, ok. Sa se vyann nan ki gentan prepare, sizonnen, ki gentan tout bagay. Li gentan gen epis ladan l, m tranpe l. Se li menm. M pa montre nou kòman m te tranpe vyann nan, paske nou konn kòman pou nou tranpe vyann deja. Ok guys, sa se joumou an. Nou wè l? Joumou an ki ansanm avèk fèy lan ki pral bouyi. Nou wè m mete fèy la pa anba epi joumou anlè. M pa kale joumou paske po a di anpil. Po a vrèman di, si m al nan kale l, m ap blese. M pa kale l, m ap jis kite l fin kwit epi m ap retire, m ap pran chè joumou an epi m ap kite po a. Ok? Sa se li menm ki pral bouyi. M gentan mete l bouyi. Sa se li menm ki pral bouyi, ok? Blender a ye. Kounye a m pral montre nou kòman m retire l nan po a. Sa vle di m pa t kale l paske m te di nou po a twò di. M ap jis montre nou kòman mwen retire l nan po a san ke m pa kale l, ke m bouyi l a tout po. Ok. Sa se joumou an. Nou wè kijan l byen kwit. Mwen jis met pran kiyè a, m pase l konsa. Ou wè? Sa se po a. Sa se joumou an. M pase kiyè a. M retire l, m jete po a. Epi m pran yon lòt bout. Men li. Nou wè? Fò joumou an rete nòmal. Nou wè? Ok mes amours, sa se mayi m nan ki kwit, ok. M ap montre nou kòman li byen kwit. Jan m te di nou an, m t ap mete l bouyi nan presto. Sa se mayi an. Nou wè jan l kwit? Li byen, byen, byen kwit, ok. Yo, m pral melanje tout bagay yo ansanm avè nou pou nou wè. Sa se joumou an m gentan blende. Se sèlman joumou an mwen mete avèk kokoye mwen mete ladann, ok. Nou ka mete kokoye tou, m te bliye di nou sa. N ap mete kokoye ladann tou. Mwen gentan mete kokoye an ladann, sa se joumou an mwen blende deja. Epi mwen pral ajoute mayi an ansanm avèk pwa a. Ann gade pou nou wè kòman m pral ajoute yo. Sa se li m ap vide la. Nou wè. M ap mete, nou wè l, sa se chou an. Chou an pa twò anpil, nou menm nou ka mete kantite nou vle. Nou wè. Epi chou an tou e si w vle. Mwen menm m toujou jwenn moun lakay mwen mete chou an, mwen toujou mete l tou. Si w vle met chou, ou mete. Si w pa vle mete l tou, ou ka pa mete l. Sa se pèsi. Epi sa se piman dous ki avèk tout jiròf lan mwen mete l ladan, m pa lage l ladan. Nou ka fè l konsa tou si nou gen piman dous, nou pike jiròf lan ladan, ok? Nou wè l? Kounye a m ap mete yo pou yo bouyi ansanm avè l. Nou wè? Sa se pèsi an. Mwen mete pèsi an avè l. Kounye a m pral kouvri l. M poko met anyen. M pa mete sèl, m pa met magi, m pa met anyen. M ap jis kouvri l. Nou wè sa se piman dous m ap mete toujou. Li potko byen ase. Nou wè? Sa se poud. Poud piman m te di nou an. N ap mete poud piman ladan l. Sa se poud piman dous lan. Kounye a n ap bwase l. Ok. Mete magi ladan. Apre sa, n ap mete sèl. Nou wè, fò nou mete bon kou dlo ladan l, timoun, fò nou mete dlo. Poutèt pou lè n ap fè l pou nou ka jwenn dlo ladan l. Jan de manje sa yo, se manje ki fèt avèk dlo. Ou pa sipoze fè l pou manje a, pou mayi an rete byen di, pou w pa jwenn anyen. Ou sipoze mete bon, bon dlo ladan l, poutèt pou l ka byen, byen likid. Paske se tankou yon bouyon li ye, se tankou yon soup li ye, l ap vin ye aprè. Ou sipoze mete bon kout dlo ladan l pou w ka jwenn dlo pou manje ansanm avèk mayi an, ok. Kounye a, mwen mete tout engredyan yo ladan l. N ap kite l bouyi pou nou kapab wè kisa li manke aprè. Sa se vyann nan m ap mete la kounye a. Nou ka wè vyann nan m ap depoze ladan l. M te tou mete bekon an pou yon bouyon avèk tout vyann nan paske ou konnen li fè yon ti di. Jan m di nou an, swiv jan m fè pa m nan, n ap wè kòman pou nou fè pa nou an. Ok guys? Ok guys, se konsa men soup mwen an, men tchaka m nan, nou wè li byen près. Tchaka m nan gentan bon la, nou wè l. Tchaka m nan bon. Kounye a mwen prale bwè tchaka m nan. Timoun tchaka sa tèlman gou. Oh mon Dieu, tchaka sa, anfen. Mwen konseye nou al fè tchaka ok, se yon manje ki gen anpil vitamin ladan l, al fè l, epi se manje peyi nou l ye tou, nou pa ka kite kilti peyi nou ale, fòk nou fè l, fòk nou manje l, fòk nou al eseye l, moun ki poko janm manje tchaka nan vi yo, al eseye l epi n ap banm repons. Pa bliye, lè nou fin gade videyo an, like li pou mwen silvouplè, epi pa bliye abòne avèk chanèl lan, epi kite yon kòmantè pou mwen, di mwen kòman nou menm nou twouve tchaka a, lè nou fin fè l, kòman nou wè li sòti pou nou. Ok guys, se te avèk nou Betou Datis nan yon resèt tchaka mayi jodi an. Ok guys, ciao!